Byenvini sou chanèl GNM Sports 101 nan. Sa se emisyon pa w la ki pote bon jan analiz, enfòmasyon sou spò nasyonal e entènasyonal. Ou menm ki se fanatik foutbòl, tenis, baskètbòl, spò an jeneral, sa se ti kwen pa w la chak lendi ak jedi avèk Jojo and Marcos. Sa se nèg sa yo k ap enfòme w si w bezwen bon jan enfòmasyon. Kidonk, fòk ou abòne avèk chanèl pa w la ki se GNM Sports 101. Deja nou di w mèsi pou kolaborasyon w e nou konte sou ou. Bonjou, bonswa tout fanatik GNM Sports 101. Jodi a nou antre lakay ou ankò yon lòt fwa. Nou antre jodi a pou epizòd 54, yon epizòd 54 ki pral gen anpil pawòl ki pral pale ladan. E jan ke nou ka wè l, nou te fè retou nou jedi ki sot pase a, aprè ke nou te fè 2 semèn an absans. Jis avan nou rive pi lwen, Marcos, kijan w ye? Anfòm, nou la, jan nou konn di l la, n ap gade baskèt, n ap gade foutbòl. Epi n ap fè bèl bagay pou moun yo, pote aplikasyon, pote nouvèl fasil, fè spò, fè nouvèl spò vin yon bagay ki fasil, paske li pa oblije konplike pou konnen kijan yon match fini. Li pa oblije konplike pou kòmsi w al li yon atik pou l pran tout jounen an pou fini atik la. Ou konprann? So, nou senplifye tout bagay yo, so, se sa n ap fè. Se objektif nou sa, senplifye nouvèl spò nan peyi a. Antouka, jan n di l lan, yon wikenn ki te plen foutbòl ladan, lokal, entènasyonal. E se yon semèn foutbòl menm. So, n ap kòmanse sou plan lokal la, men jis avan n kòmanse sou plan lokal la, n ap di moun yo, ou menm ki bezwen kenbe avèk chanpyona nasyonal, ou bezwen konn sa k ap pase, telechaje aplikasyon JNM Sports 101 nan, w ap jwenn li sou iPhone, w ap jwenn li sou Android. Depi w tape JNM Sports 101, l ap parèt, epi w ap just download li, epi w ap gen app la sou telefòn ou, w ap ka jwenn match lokal yo, ki lè y ap jwe, ki kote, e kiyès k ap resevwa, w ap jwenn klasman, w ap jwenn meyè bitè, w ap jwenn tout bagay, e gen dèfwa tou w ap jwenn enfo sou rezime wikenn nan oubyen rezime match ki te genyen yo, w ap jwenn tout bagay nèt. So, pa ezite telechaje app la, ou p ap regrèt li, ou p ap gon espas kòmsi sou telefòn ou ke w konnen sa p ap regle anyen la. E kisa de plis nou ka di, Marcos? Bon, mwen menm sa m te ka di, m vle remèsye tout moun, premyèman, ki ap gade nou depi nan premye epizòd la. Egzakteman. Moun ki rete fanatik nou depi lè sa jiskaprezan avèk epizòd 54 la, la yo toujou la. So, m ap di tout moun sa anpil mèsi paske kanmenm, wout la long kanmenm paske 54 epizòd, se kèlke choz. Epi m ap tou pwofite di anpil moun mèsi tou dèske yo download app la paske si nou fè app la, yo pa download li, bon, travay nou fè a li initil, ou konprann? Sa vle di se yon sipò li ye kanmenm si w download app la, e lè w fin download app la, ou gade tout enfòmasyon sa ou pataje avèk yon zanmi w. Lòt moun vle di mèsi ankò, malgre ke m ka di 90 pousan e dirijan klèb an Ayiti pa reponn nou avèk sa n ap fè a, tankou pou yo ta ba nou lis jwè yo. Gen de twa moun kanmenm, paske gen misye rele Prezan Dieu, misye se responsab kominikasyon Triomphe, misye toujou ban m enfo, misye toujou voye lis nèg yo ban mwen, dat de nesans, lieu de naissance, nimewo jwè a, e yon lòt bagay misye fè dènye moman la, misye voye pakou jwè yo ban mwen. Ou konprann? Misye toujou reponn mwen, misye, li te pèdi telefòn li, li pa t konn kiyès li voye ban mwen deja, m annik di l, yow, men kiyès li voye ban mwen, boum, menm kote a l ap voye ban mwen, l ap voye ban mwen detanzantan. Se bèl bagay, mèsi anpil, paske si aplikasyon an ka gen enfòmasyon Triomphe, se gras a misye, e nou kontakte lòt moun, n ap tann repons yo toujou. Epi, n ap kontinye. Yeah, bon, epi tou, jis avan nou rive pi lwen ankò, m ap di yon gran mèsi avèk Kolon, Roseman Romilus, ki ap fè yon gran travay pou nou, ki pèmèt ke nou ka bay match yo live. Ou menm ki pa t konnen, w ap jwenn match live prèske chak tan gen match. Chak jounen. Chak jounen w ap jwenn match live sou Facebook, sou paj Facebook nou an. Pou le moman, se sou Facebook. N ap eseye mete l sou lòt yo, men pou le moman, se sou Facebook nou ye. Depi w monte, depi w like paj Facebook nou an deja, w ap jwenn match yo live. Jodi a, yè dimanch la nou te genyen Juventus kont ekip Akayè a. Yon match ki fini 1-0 an favè ekip Akayè a. Dimanch pase anwo nou te genyen Juventus kont FICA, yon match ke Juventus te bay, ke di te bat. So w ap jwenn match yo elatriye chak wikenn nan chanpyona a. So, Marcos, sou plan lokal, jan n te di, jan n toujou fè, jan n toujou kòmanse, nou gen rezilta katriyèm jounen yo ke moun yo ka al tcheke sou app la. Men, youn nan pi gwo rezilta ki fèt pou jounen an, se Don Bosco ki kraze ekip Racing Club Haïtien an samdi 4-0. Racing ki mal kòmanse dezyèm tou lan e Don Bosco k ap vale teren. Yeah, Racing Club Haïtien pran 9 gòl nan 4 jounen, non? 4 jounen. 9 gòl, li pa fè yon grenn gòl. E di, diferans gòl li, mwens 9. Racing Club Haïtien mal kòmanse dezyèm seri a. Men kòm yo te fè yon bèl premyè seri, sa vle di yo toujou nan mitan tab la, yo p ap desann de dezyèm divizyon jiska prezan. Jiska prezan. Jiska prezan. Yo pa pre, men sa pa vle di ke yo sove. So, ekip Pòtoprens yo tou pa anfòm, malgre ke nou gen Violette ki sot bat Cosmopolite. Cosmopolite se yon lòt ekip ankò ki pa regle anyen nan seri de clôture la. E pou m di yon lòt bagay tou, Cosmopolite se yonn nan klèb nan peyi a, m ka di w ki pa ajou menm. Cosmopolite se yon jèn klèb. Men Cosmopolite poste sou tout entènèt la nèt depi 2016. Li pa fè sans, mesye. Li pa fè sans. Nan tout klèb ki genyen nan peyi a, le plus souvent, ou toujou jwenn lis dè konvoke pou chak match. Ou pa janm wè lis Cosmopolite okenn kote. WhatsApp, ou p ap jwenn li. Ale sou Instagram, Twitter, Facebook, kèlkeswa kote ou ale a. Sèl lakay dirijan sèlman w ap wè lis sa. Antouka, rele sou kò nou, mesye. Wi, Cosmopolite ki t ap mal mache la. K ap mal mache. K ap mal mache. Ki pran 2-0 nan men Violette ki t ap fè yon pakèt match nul avan sa. Ki premye viktwa. Se ekip ki pèdi mwens, men se ekip ki fè plis match nul tou nan chanpyona. Moun ka tcheke sa nan klasman an tou. E gen ekip Johnny Descollines premye match li avèk ki fon viktwa. 1-0. Bon, kanmenm. Se rezilta li ye. Tout ekip yo a menm nivo. Premye match yo, premye viktwa, m ka di sa. Pa gen youn ki depase lòt nan chanpyona. Tout ekip yo a menm nivo. Tout sòt. Wi, sa ladan. Pa gen youn ki gen yon pi gwo nivo ke lòt. Paske w ap gade Akayè k ap jwe. Akayè t ap jwe kont Juventus, ou ta panse ke ok, Akayè ap jwe avèk des ekip etranje e nivo a ta sipoze pi wo. Kounye a m wè pou ki sa k fè y ap pran 4-0, 5-0 lè yo jwe a moun. Antouka. Antouka, n ap kite l mache. Epi tou, Jeff Louis ki fè yon gòl gòl kou fran. Yeah, pou AS Mibalè. Pou AS Mibalè ki fè yon viktwa 1-0. Yeah. Se yon viktwa ke ekip la ap chèche, men ki pa anpeche ke ekip la toujou 3 pwen rete 3 pwen. Anba klasman an, men y ap goumen pou yo eseye. Yo anba klasman, men gen ekip ki pi mal pase yo nan moman an. Bon, w ap jwenn sa. W ap jwenn sa. M pa kwè yo pami 3 ekip anba yo, non. Se Racing de Gonaïves, Cosmopolite. Yeah, epi Mibalè. Epi, bon, wè, yo nan pami 3. Fika ki anba avè yo, Fika monte, men Fika sot 2 defèt dafile. 2 defèt dafile pandan te byen kòmanse. Ki fè yo kanpe kote yo ye a. Exactement. Jis avan ke, bon, n ap toujou sou plan lokal la, men pa nan chanpyona nasyonal la. Nou pral fè yon tounen nan chanpyona, men n ap fè yon ti eskive chanpyona. Nou genyen, m ta kapab di Marcos, pi gwo jwè, mwen menm toujou di l, pi gwo jwè ayisyen aktyèlman, e pou m pa ta di de tous les temps. Yonn nan pi gwo jwè. De tous les temps. Difisil. Ann tann misye fin jwe. Ann tann misye fin jwe. N ap tann misye fin jwe. Y ap tann misye fin jwe. Nou genyen jwè sa a ke n ap gade lan ekran an la, Donald Guerrier, ki fè yon deklarasyon ki di ke dèfwa ke l pa renmen gade Barcelone avèk Real Madrid k ap jwe, paske li ap gade yon seri de jwè anndan ekip sa yo e ke ki pa pi fò pase l, men ki yo menm ki anndan ekip sa yo ki ba l pwoblèm paske se pa rapò avèk peyi kote ke l soti ki fè ke li menm li pa nan plas moun sa yo. Èske w dakò a deklarasyon sa? Èske w twouve se yon deklarasyon ki jis? Misye merite yon bravo. M renmen tanperaman an, m renmen mindset la, paske antanke yon pwofesyonèl k ap jwe an Ewop, fò gen mindset sa pou ka soti nan yon nivo pou ale nan yon nivo ki pi wo. E sa pwouve tou ke misye panse gran, paske nou t ap fè diskisyon sa yè, kote ke gen anpil jwè ki soti nan peyi soudevlope sa yo, nèg la pa t janm panse l te ka fè yon 10 000 dola pa mwa. Men lè l rive, l al nan yon twazyèm divizyon Bèljik, e ekip la di, ok, m ap ba w 10 000 dola ki pa anyen pou li. Nèg sa, se yon gwo bagay li ye pou li. Se pi gwo bagay ki egziste. Li difisil pou wè nèg sa pou l panse di, si m fè 10 000, m ka fè 15 000. Si m fè 10 000, m ka fè 20 000. Li pa monte nivo a. Li pa antrene plis. Li pa fè plis sakrifis. Li pa kòmsi fokis sou foutbòl la plis. Lè sa, ou konn sa nèg sa fè? Li jwe pandan 8 mwa foutbòl nan peyi an Ewop. Rès mwa ki rete yo l al Ayiti, l al gaspiye kòb, l al bwè kleren, e y al pran l sou kabann chak swa, ou konprann? L al fè krèy. L al fè krèy, l al kreye. Ase kounye a e konsa yo di bagay la, va kreye, vèb ki sòti nan krèy la. L al kreye, epi aprè sa pou l tounen. Lè l tounen, li vin, li pèdi tout fòm li. Epi aprè sa w tande l blese nan jenou, e li blese, li blese tout kote nan kò l, epi karyè l fini. So, Misye merite yon bravo ankò. Se deja yon nèg m renmen deja paske misye sòti lwen pou kote l ye a, paske misye ap esplike w tou kote ke gon epòk li pa t kache kranpon met nan pye l. Gon epòk tou, tout moun pa t kwè nan li, tout moun te konn ap di, ah, misye tan l ap pèdi tout bagay sa yo, ou konprann? So, e m kwè nan sa l di a ke li ka gen plis talan ke tout nèg sa yo, lè Dani Alves ki te nan ekip la, tout. Non, m p ap di Dani Alves, men Men sa ka rive. Gen Douglas, non. Douglas sa li menm, menm mwen menm pi fò pase l. Petèt ke fò l nan pozisyon pou yo ta jwe vrèman, men kòmsi, mwen menm kijan m jije l pa rapò avèk lè w gade de eleman yo k ap jwe. Men gen nèg ki jwe anndan ekip la vrèman vre, m kapab di misye gen talan pase yo, tankou jan m te di w la, gen Douglas, gen Firpo, Donald Guerrier pi fò ke Firpo. Oleguel. Gen. Ou konnen m p ap fè di misye. Gen Oleguel ki te jwe nan ekip la yon epòk. Nou gen Jonathan Dos Santos ki se frè Giovanni Dos Santos. Yeah. Tout sa yo se jwè ke misye pi fò pase yo. Pakèt. E li te ka jwe pozisyon nèg sa yo tou. So, m vrèman dakò avèk deklarasyon misye a. M pa gen anyen ke m ka repwoche misye pou deklarasyon sa. Yeah. Marcos, gon ti bagay k ap bay anpil pwoblèm nan chanpyona nasyonal la. Gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk fòma chanpyona a. Yo pa konprann li. Yo pa konprann li an premye lye. Yo pa konprann seri kloti, seri douvèti, epi pleyòf, bagay sa yo. GNM Sports. Èske ou ka eksplike moun yo plis kijan chanpyona a ye? Ok. Chanpyona a gon fòma ki espesyal, si m ka di l konsa, paske nan tout gwo chanpyona ki gen nan mond lan an Ewop, ou pa jwenn fòma sa chanpyona nasyonal la genyen an. E se sa k fè tou gen anpil moun ki di fòma a pa bon. Men m p ap kouri di l pa bon paske l pa sanble avèk yon lòt. Ou konprann? Chak kote gen fòma pa yo, paske m kwè gen fòma sa an Ajantin, si m pa twonpe m. Gen l o Meksik, gen l o Meksik. Amerik di Sid, Amerik, apa de Etazini, but Amerik di Sid, Amerik di Nò, se prèske fòma sa yo gen. So, men kijan fòma ye. Chanpyona a, pou a fè nonb dekip la, bon, sa ka rive ke an Ayiti gen 18 ekip, e gen lòt kote ki ka gen plis. E yo menm di ke te dwe gen mwens ke sa, se paske gen ane, gen ekip ki pa desann, yo just rete. So, tout sa yo se lòt diskisyon. Non, paske vrèman, vre m sonje nan lèzane 2008, 2008, 2009, lè m te Ayiti, yo te ap eseye redwi l a 12. Yeah. E lè sa l t a 16. Yeah. Yo di, ane sa yo, kisa w fè konnen l monte a 18? Gen ekip ki te dwe desann. Men, nan dezyèm divizyon an, yo dwe fè yon tounwa pou yo wè ki ekip k ap monte, yo pa fè l. So, tout ekip rete nan premyè divizyon. Ou konprann? So, tout sa yo ladan l. Epi, li gen, jan m di w la, li gen 18 ekip. Men 18 ekip sa, chak ane, gon sèl sezon chak ane. Nòmalman, tout kote, gon sèl sezon. Men sezon sa, yo divize l an de. De sezon sa, gon premye pati, yo rele seri douvèti. Sezon sa li menm, chak ekip jwe 17 match. Ki vle di, sa e match, nou ka rele l konsa, sa se match ale yo. Ou konprann? Sa se match ale yo. So, apre 17 match sa yo fin jwe, 6 premye ekip yo, y al jwe yon tounwa. Men nan 6 premye ekip sa yo, 2 premye ekip yo, ki vle di 2 ekip, premye, dezyèm, yo gentan kalifye otomatikman pou demi final. So, lòt 4 yo, yo menm, yo pral jwe antre yo pou yo kalifye pou demi final la. Yo pral jwe yon seri ale retou. Yo pral, yeah, yon seri ale retou pou yo kalifye pou demi final. So, lè w rive nan demi final, gen seri ale retou tou. Epi final la tou m kwè gen ale retou. E la tou, gon pakèt ti règleman ladan l, kote ke si match la fini, tankou w wè an Ewop, gòl a leksteryè gen plis valè, tout bagay sa yo, an Ayiti l pa konsa. Li pa konsa paske si malgre gen match ale retou, se kòmsi nou fini a egalite, m kwè se yon afè de tir au but, yon bagay konsa li ye. Bon, konprann, li di, bagay yo diferan. Epi gon final, nan final sa a, ou vin gon chanpyon pou seri douvèti. Men chanpyona poko fini, sezon an poko fini. E di sa yon premye pati ki fini. Kounye a, aprè sa ou pral genyen dezyèm seri a, menm bagay la, menm fòma, pleyòf, menm jan w wè m sot di w la, epi ankò ou vin gen yon lòt chanpyon. Sa vin fè pou menm sezon ou gentan gen 2 chanpyon. Chanpyon douvèti, chanpyon de kloti. Ya, kounye a la, aprè sa, ou pral vin genyen yon lòt chanpyon ankò, ki se chanpyon dè chanpyon. Se 2 chanpyon sa yo, youn nan seri douvèti, youn nan seri de kloti, y ap jwe yon match, epi ekip ki chanpyon an, li se chanpyon dè chanpyon. So, se konsa li an Ayiti. M p ap di l pa bon. M pap di l pa bon, jan m di l la, li met anpil challenge e nou bezwen sa paske chanpyona a pa nivo, nou bezwen monte nivo a. E plis match tou, m panse l pi bon pou nèg k ap jwe e, èske m ka di sa? Ou ka fè kòb. Ay nèg yo toujou ap di pa gen kòb, ou konprann? E m ap diskite sa yon zanmi m, yo toujou ap di tout bagay ayisyen ap fè, yo di w pa gen kòb ladan l. E poutan yo k ap gaspiye kòb lè yo fè kòb la. Tout bagay. Antouka. M swete moun yo konprann. M kwè m ta swete ke tout moun konprann. Sa se, nou t ap eksplike moun yo fòma play-off la, fòma chanpyona nasyonal la, kijan tout bagay dewoule. Epi tou, lòt bagay ankò tou, 3 ekip desann. 3 ekip monte. Egzakteman. Bon. Ay si yo vle. Yo vle, pafwa yo pa fè l. Yeah, so sa se te eksplikasyon sou chanpyona nasyonal la, kijan ke ekip monte, kijan ekip desann, kijan ekip chanpyon. Epi tou, GNM Sports 101. Ekip, ki jan ekip yo pral nan CONCACAF League tou. Chanpyon an kalifye pou CONCACAF League, ekip ki dezyèm, twazyèm, mwen kwè yo pral jwe Caribbean. Ekip ki dezyèm, twazyèm pral jwe Caribbean Flow, tankou Don Bosco avèk Cavani ki pral reprezante peyi a nan mwa me a la. Lòt semèn, y ap jwe paske nan mitan semèn sa la ankò, mesye yo pral jwe match. Match avanse. Match avanse. So, se konsa chanpyona nasyonal la ye, e se sa k ap pase, sa k pase pou wikenn nan, e jan m di w lan, kontinye telechaje app la, ou menm ki genyen l deja, monte sou li, al pran enfòmasyon, al gad kijan klasman an ye, paske depi match yo fini, klasman an update, ou jwenn tout rezilta yo, epi w ap wè sa k ap pase. Dènye bagay m ap di, sa bèl nan app la depi w annik parèt poum. Ayiti w tonbe. Ayiti w tonbe. Ayiti w tonbe. Antouka, Marcos, n ap pran yon ti poz, epi n ap tounen. N ap tounen a moun yo toutalè. So, sa w pral gade a la, nan poz la, ou menm k ap gade videyo a, w ap wè, w ap konprann pi byen sa nou sot eksplike talè a. N ap pran poz epi n ap vini. M bon la. Yo, premye match a kay la fini. Konnya menm rezilta match m pa ka mande w. E pa sa non. Kon se pou zen ou konnen pou monte sou Instagram ak Facebook. Kòman fè tou, lè se pou foutbòl ou pa konnen se sou GNM Sports pou monte? GNM? Ou pa konn sa k GNM nan? Vini m montre w frè m. W ap rale telefòn ou. Ou prale sou Play Store, w ap ale nan ba de rechèch la, w ap make GNM Sport, konsa, ou wè yo gentan ba w li, w ap klike sou li, epi ou prale, w ap pran sa k gen logo an nò lan. W ap telechaje l, lè w fin telechaje l, w ap ouvri l. Kounye a ou twouve w anndan apps la, w ap wè gen entènasyonal e gen Ayiti. Sa k pi enpòtan, premye apps ki gen, nou prale nan Ayiti. W ap wè la, yo ba w rezilta dènye match ki te jwe yo. E lè w ale pi devan, w ap wè yo ba w klasman chanpyona, ki ekip k ap domine. Epi w ap wè yo menm ba w klasman bitè. Yo, app sa malè menn! Wi li malè menm wi, al telechaje l. GNM Sports se solisyon tout sizè foutbòl. Bon, nou tounen aprè poz la Marcos, kote ke nou prale dwat an Ewòp. E lè depi nou ale an Ewòp, nou konnen nou prale dwat nan La Liga. La Liga ke nou konnen Barcelone betize a chanpyona, Barcelone ki te gen chans li pou l te pran tèt klasman jedi ki sot pase a. Si yo te fè viktwa kont Grenada, yo te mennen nan match la epi yo pèdi match la 2 a 1 e ki vin fè ke yo rete a 2 pwen dèyè Atletico a e Real Madrid tou a 2 pwen dèyè Atletico a ap pouse e a 4 match de la fen de Liga a. Se konsa klasman an prezante l. Nou ka gad klasman an la, Real avèk Barcelone a 74 pwen, dèyè Atletico gen 76 e nou gen Séville tou ki gen yon match an reta k a 70 pwen. Sètadi 3 pwen. Séville nan batay la toujou. Séville nan batay la toujou tou. E Séville sou 5 viktwa dafile li menm konpareman avèk lòt mesye yo ki pèdi, ki fè match nul. E ki jan w panse ke sa pral ye nan La Liga a? Bon, La Liga a, m panse dènye, bon, m pap di dènye. Kilè match Atlético Barcelone nan? M kwè ke si se pa wikenn k ap vini an, si se pa wikenn sa, se lòt wikenn. Nou ka toujou tcheke pou nou wè. Yeah, paske m panse match sa ap detèmine yon pakèt bagay, paske si Atlético pèdi kounye a l ap bon anpil pou Real Madrid. Paske Real Madrid gentan konnen li menm kounye a la desten Real Madrid ap nan men l tout bon, paske depi l bat tout match, Barcelone mèt fè sa l vle, gen menm kantite a Barcelone, l ap chanpyon sou Barcelone. Match Atlético Madrid-Barcelone nan se samdi a 10 è 15. Sa se sa k final la. Se sa k final la, se sa k pral deside. E Barcelone dwe bat match sa si l vle chanpyon. Men kounye a la, li mèt bat match sa. Real Madrid, li pral depann de kisa Real Madrid fè. So, n ap swiv, se match sa k pral detèmine l. E se yon final, men jan Barcelone ye a, èske w panse Barcelone ka bat Atlético? Barcelone te gen yon bèl fòm jis avan Klasiko a. Aprè Klasiko a, mesye yo te montre moun ke ok, Real Madrid bat nou men n ap jwe toujou, but aprè defèt Granada, m vin gen yon dout sou ekip la kounye a. M pa konnen èske yo ka kenbe Atlético, èske yo ka kenbe presyon sa, paske ou krake nan presyon Liga, m ap di Liga, Klasiko a. Ou krake devan Granada, ki sa k pral fè m gen espwa devan Atlético Madrid? E Coman tou ki gen 2 match sispansyon, li rate match yè a, l ap rate match Atlético Madrid la. Petèt ke se pi bon solisyon an tou Coman ki p ap sou ban ekip la paske Coman rate yon match, yon viktwa. Yon match, yon viktwa. Pou rate, rate a. So. N ap swiv, n ap gade pou n wè. E, bon. Èske w panse ke, kisa k panse, daprè w menm kiyès nan 3 ekip sa ki gen plis chans pou chanpyon? Jan m ap gade l la, m santi, sa se feeling, sa se feeling, paske kote chanpyona sa rive la, e 3 ekip yo pa anfòm, m pa gen manti nan sa, 3 ekip yo pa anfòm, kounya la ou pa vrèman ka mete yon ekip sou lòt kòmsi ou di sa pi bon nan mitan 3 yo. Tou le 3 ekip yo, yo prèske nan menm bato a. So, feeling mwen di m Barcelona bat Atletico epi Real Madrid ka chanpyon. Bon, yeah, paske Real Madrid gon avantaj sou tout moun la. Si l fini ak menm kantite pwen ak tout moun, l ap bon sou tout moun paske li bat tout moun ane a li menm. Pandan ke se li ki ta sipoze pi mal pami tout. But èske se pa Barcelone ki pi mal ke yo tout? Sèl sa m ka di, Real Madrid sanble pi bon, paske Real Madrid nan Lig dè Chanpyon toujou. Toujou. Ou konprann? Aprè sa, Atlético a Barcelone genlè e menm bagay la wi. Ou konprann? Si m ka di l konsa. Men, nou konnen tou lè 3 ekip yo, yo tou lè 3 pa bon. Non, ekip yo pa bon. Ou konprann? Ekip yo pa bon ane sa. So, n ap swiv, n ap swiv. Men, ou konn sa k t ap bèl ane sa la? Premyèman, si Atlético pa chanpyon ane sa, Simeone mèt ale, daprè mwen menm. Paske Barcelone a Real pa bon, pa gen pi bon moman ke sa pou chanpyon. Jan l te fè nan 2014. Yeah, exactement. Aprè sa, yon lòt bagay ankò. Pa etone w, Atlético fini chanpyona a katriyèm. Sa t ap di. Oh, Barcelone bat yo, ou konprann? Séville li menm kontinye ap bat. Wi, paske si Barcelone bat yo, Séville gen, Bat, ap gen, kontinye pwen avè yo. Fò Séville bat match li pral jwe pi ta a tou. Exactement. So, se ann swiv. Sa ka rive Atlético katriyèm, m t ap sezi anpil. W ap jwenn sa. W ap jwenn sa, w ap jwenn sa. Antouka, pandan n ap pale de Atlético ki ap bwè, k ap bwè lwil an Espay, nou prale an Itali. Bon. Stéphane! Stéphane resi soti nan koma 2010, depi an 2010, Stéphane leve soti nan koma. Kòm nou konnen l, aprè match nul ekip Atalanta a, ekip Inter de Milan ki se nouvo chanpyon d'Italie, nouvo chanpyon d'Italie, e jan n ka gade l, Inter de Milan chanpyon ane a. Nou kapab di yon bèl ane pou Inter de Milan. Bèl ane. E youn nan bagay ki bèl nan sa ke Inter fè a, se ke rèn Juventus lan te kòmanse avèk Conte. Conte vin kraze. Vin kraze. Conte di, sa fini mesye, sa fini. E nou kapab di, nou ka bat yon gran bravo pou Inter de Milan, Marcos. Yeah, yo merite. A yon moman dire, nou tout te panse se Milan AC ki t ap chanpyon. E Inter rete la. Inter gen 18 match san defèt. Yo gen 14 viktwa, 4 match nul. E Inter ki sou yon trè gran pakou. Malgre yo te fè yon move pakou nan Lig dè Chanpyon. Lig dè Chanpyon. M kwè ke sa se vin bay yon avantaj tou. Paske m toujou di sa, depi yon ekip ou elimine nan Lig dè Chanpyon, ou nan tèt chanpyona, li ba w yon avantaj sou lòt ekip yo, paske lòt nèg yo ap fokis, fò yo fè rotasyon, ou menm ou pa vrèman gen rotasyon pou fè. Yeah. Menm jan a Paris Saint-Germain ki vin nan obligasyon kote ke l pa vrèman ka fè rotasyon. Li pa vrèman, ou konprann, se di li vin mete w nan tèt chaje. Men, se yon bèl ane pou Inter e se yon bèl ane pou foutbòl paske m fatige afè pou yon ekip ap chanpyon chak ane ou menm, chak ane ou menm. M renmen l. Menm si l pa t Inter, menm si l pa t Inter de Milan ki se ekip mwen, menm si l te Milan AC, l te Napoli, l te AS Roma, m te jis bezwen yo met yon fen avèk koze Juventus lan. E Kisa w panse de avni Ronaldo nan Juventus kounya la aprè tout yon total echèk ane sa? Bon, premyèman, premye, anvan m rive nan Juventus, Lukaku fè yon bèl sezon avèk Inter de Milan. E misye merite bravo a e misye merite yon lòt bagay tou. M pa konnen, ka gen dwa gen moun ki dakò, ka gen dwa gen moun ki pa dakò. M pa konnen. Bon, pandan m 100 pou 100 dakò, men èske w pa panse Lautaro Martinez merite l tou? Bon, Li ladann tou, m ap ba li l tou. M ap ba li l. So, anvan m rive nan Liverpool, nan Juventus ankò, respè pou Conte, paske Conte ap pede fè bagay sa. E Chelsea t ap benyen chen, Conte vini, li pran ekip la chanpyon avè l. Inter pa t ap benyen chen nan menm nivo a. Inter t ap benyen l. Li pa nan menm nivo a, paske Chelsea te sèzyèm, yon bagay konsa, epi Inter te katriyèm, si m pa twonpe m. Bon, Inter t ap fè ti efò, men ekip la pa t fè lig kalifye pou Lig dè Chanpyon. Ekip la pa t bay figi ekip ki t ap pral chanpyon. Ki t ap pral chanpyon. So, pou m rive nan Juventus kounye a. Juventus bezwen rebat kat la. Juventus se yon ekip ki t ap pwofite de ekip Milan yo ki pa t a nivo. Pwofite, ou konprann, paske lè w ap byen gade, se pa yon gran Juventus ki t ap pede chanpyon, paske kisa l fè an Ewop? Jamè fè anyen. Bayern Munich ap domine yon chanpyona, men Bayern Munich lè l vin an Ewop, tout moun pè l. Menm si l pa ta chanpyon, men kèlkeswa moun ki pral jwe kont Bayern Munich, ou konnen ou pral jwe fas yon ekip ki ka ba w pwoblèm. Men Juventus, se pa le ka. Depi lè Juventus ap pede chanpyon, se pa le ka. Yo pran Ronaldo ankò. Se pa le ka, ou konprann? Sa vle di, kounye a la, Ronaldo, m pa konn sa w pral fè. Ane k ap vini an la, m pa konn si se nan Bayern ou prale. Ronaldo te ofri tèt li bay Real Madrid, yo di yo pa bezwen l. Ou kwè Real ta fè sa? Antouka, m pa konnen si nan PSG misye prale, si nan United l ap tounen, si nan Lisbonne l ap tounen, m pa konnen, men Ronaldo sanble bagay Lig dè Chanpyon fini pou ou wi zanmi. 3 zan nan Juventus ou pa regle anyen, so son echèk. E eksperyans sa son echèk. Eksperyans sa son echèk. Misye ka kontante l de fè gòl, nou konnen l renmen fè ti gòl li. E gen yon nèg ki toujou di e gòl sèlman l konn fè. Antouka, se atakan l ye fò l fè gòl. Men, eksperyans lan, li pa pote siksè. E m panse Ronaldo t al nan Juventus, se paske l te bezwen ekri yon gwo paj, yon gwo paj nan istwa Juventus kote ke yo gen lontan yo pa chanpyon Lig dè Chanpyon, li vini l fè yo chanpyon. Depi 2000, sezon 2015, 2016 la, je crois, yo te pran dènye Lig dè Chanpyon. 2015, non. 95, yo fè final. 95, 96, m ta vle di, eskize m. E kounye a la, kisa Buffon pral regle a la vil? Buffon mèt bay vag. Buffon ap goumen pou l pran Lig dè Chanpyon sa a lontan. Ou konprann? E Buffon mèt bay vag, men, paske, yo, piti a konn jwe, piti a fò. E, yeah, misye fò. M pa fin kwè nan misye non, men misye degaje l. Li degaje l. So, Buffon al fè wout ou bay lòt piti yo chans yo, men. Plen lòt piti, imajine w, yon pakèt piti nan lig la, ou jwe a papa yo, ou jwe avè yo. Kòman? E misye genlè pral jwe a pitit nèg sa. Ah, misye ap jwe a pitit pitit nèg yo, wi. Misye jwe a Chiesa, li jwe a ti li jwe a papa Chiesa, li jwe a ti Chiesa. Li jwe a ti Thuram, li jwe avèk gwo Thuram. Yeah. Misye jwe avèk ti Simeone, li jwe ak gwo Simeone. E di misye jwe a prèske tout nèg yo. Tout nèg yo nèt. Antouka, Buffon fè tout jan pou l pran Lig dè Chanpyon. Podyab. M gen enpresyon ke UEFA just bay misye yon koup. Fè l kado. Fè l kado. Pou kont li. Paske misye al nan PSG, Fon ti koup espesyal pou Buffon. Lè l wè sa pa mache, yo kouri jete l. Epi tounen vin nan Juventus sa pa mache. Men Buffon pa gen anyen pou l pwouve menn. Like, M konprann fò gon anbisyon, but yo, ou pa gen pou pwouve Buffon. Ou se yonn nan meyè gadyen ki pase nan jwèt la. So, relax. Lig dè Chanpyon, Lig dè Chanpyon bèl. Ou pa tande sa nèg yo di w, sa fè pa t vle Super League la, lè y ap kriye pou ti chante Lig dè Chanpyon sanwont yo. Wi, antouka. Pandan n t ap pale de Buffon ki t al nan PSG, Marcos, kisa ou panse de Lig 1 an, ki se premye fwa A 4 joune de la fen pou Ligue 1 an sere konsa PSG ap jwenn challenge. Ekip Lille lan ki pa vle lage e PSG pa vle lage tou. M kwè m ap, yeah, 4 joune de la fen. Kisa w panse ke challenge sa a vle di pou PSG? Èske w pa panse se PSG ki drop, like, li pa menm nivo PSG a ankò, pa rapò a jan l te konn ye avan ap pede mache sou moun, mache sou moun, paske pa bliye nèg yo pèdi anpil moun, yo pa ranplase yo avèk de gran non. So, èske w pa panse sa konte ladan tou? Men, e pa pou m retire sou Lille non, Lille ap fè yon bèl bagay pou sezon an. Li pa yon bagay piti, paske fini avèk yon rèy yon lòt ekip, jan Inter fè l la, ou konprann, jan nou ta swete ke lòt yo fè l an Almay lan, li pa fasil. But, èske PSG se menm ekip ki t ap domine anvan? Almay la ap difisil paske Bayern achte tout moun yo. Depi w anvi bat li, l achte w. L achte w. Epi l ap achte w pou ti kal kòb. Menm antrenè nèg yo l pran tou wi kounya. Ou konprann? E di l ap trè difisil an Almay pou yo fè, pou yo fè sa. Men èske w panse ke PSG nan 3 match ki rete, m te di 4, bon se 3 ki rete, èske w panse nan 3 jounen ki rete yo, èske w panse evantyèlman si PSG ta elimine nan Lig dè Chanpyon, nou pral pale de sa toutalè, èske w panse ke yon eliminasyon de PSG nan Lig dè Chanpyon ka fè l pran chanpyona oubyen ka demoralize yo pèdi chanpyona? M panse l ka demoralize yo paske lè w byen gade PSG fè yon gwo travay fas a Bayern Munich. Kote ke malgre ke Lewandowski pat la, men listwa se pa sa lap kenbe. PSG bat Bayern Munich, yon Bayern Munich, ou konprann? Chanpyon an tit. E epi yon ekip ki te dominan konsa. Se sa istwa ap kenbe, yo pap kenbe afè Lewandowski pat la. So, m panse sa te kòmsi mete yo nan yon pozisyon pou yo te ka di, ah, nou kwè nou ka chanpyon. Epi kounye a ou rive devan City, yon match ou tap mennen ladann, ou konprann? E ou jwe yon premye mitan ekstraòdinè. Ekstraòdinè, epi yon dezyèm mitan kaziman nil. Non egzistan, ou konprann, nil. So, m panse sa ka kraze moral nèg yo e mwen menm, m bay Manchester City plis chans pou l kalifye sou nèg yo. Bon, n ap rive la. So, m panse l ka demoralize nèg yo, nèg yo rive. E sitou Mbappé ki yon ti jan pa dwat, paske. Li pa t jwe nan wikenn nan, yo te jwe ba l repo. Mbappé antre nan match. Men sanble se yon moun yo pral fòse pou yo jwe. Egzakteman. Pou yo jwe fas a City. Foden genlè te gen rezon lè l te di Mbappé are you ready a. Antouka, piga mwen gen yon sipriz pou Foden. Pa gen sipriz la. E se si ke Aguero pale tou nan wikenn nan, Aguero di li prè pou l kòmanse match City a li menm. Li prè men Guardiola pa prè pou l ba l start. Antouka, bon, Marcos, nou t ap pale de li, nou pral antre ladan dirèkteman. N a pral antre nan Lig dè Chanpyon, bagay ki cho a. Bon, nou konnen Bayern elimine, ki di n ap gen yon nouvo chanpyon. Demen si Dye ve madi, se gwo match chòk lan. E se match sa a ki pi, bon, m p ap di pi enpòtan, paske m bezwen Real la ale rapid. Men m pa konn si Real prale. Kisa w panse de match up sa a ke n ap gade nan ekran an la? Sou ki bò w kanpe? Kiyès, a kiyès ou ye? M kanpe sou bò Guardiola. E m panse pifò moun tou ap kanpe sou bò Guardiola. E sèl moun ki p ap kanpe sou bò Guardiola se Neymar yo. M pa bezwen di mo nan. Alo G! Neymar yo. Se sèl moun sa yo ki p ap kanpe sou paske yo, li difisil pou PSG monte mòn sa. Paske 3 a 1. 2 gòl la difisil. 3 a 1 nan match ale a, match retou la pou vin bay Manchester City gòl san l pa ta pran. M pa wè l. M pa wè l. M pa wè l. Paske, ok, ou ka bay Manchester City gòl, wi, men Manchester City ap ba w gòl. Kanmenm. L ap ba w gòl. So, men, sa ka rive gon sipriz avèk Neymar, avèk Mbappé, men, li difisil. Mwen, m plis wè l on 70 30, 65 35 pou Manchester City. Waw. Yeah, e konsa m prale. Waw. Konsa m prale. Si m ta gen kòb mwen, m nan paryaj, m ap lage tout nèt. Antouka, ti mesye paryaj yo, kontakte nou mesye. Rele paryaj pa m. Kontakte nou. Nou pral boule sa. Wi, wi, nou pral boule sa. Dezyèm match k ap genyen an, se dènye demi final la, mèkredi, ki pral opoze Chelsea avèk Real Madrid. Real Madrid ka pran deplasman, men nou konnen avèk piblik ki pa gen, deplasman pa vrèman di anyen vrèman nan moman sa. Se ki prediksyon pou match sa ke n ap gade nan ekran an, Real Madrid-Chelsea? 50 50. 50-50, kenpòt ekip ka kreye yon bagay kote ke yo kalifye. M kwè Chelsea ka elimine Real Madrid. Real Madrid ka elimine Chelsea e Real Madrid gen Benzema k ap reponn la pandan ke Ramos poko tounen. So, yo, m pa gen anpil bagay m ka di de match-up sa. Se pa paske Real Madrid anfòm, nou konnen tout moun konnen l deja. Depi m ap gade Zidane, m panse se ekip sa ki pi pa bon. Ekip Zidane yo pa konn bon non, men se ekip sa ki pi pa bon. So, Sa e li k pi mal. Yeah, sa se li k pi mal. So, Chelsea ankò tou, Chelsea li menm se yon ekip ki anfòm wi. Chelsea anfòm. Men pwoblèm lan, ekip la pa gen eksperyans. Epi ekip la pa gen de jwè kote ki ka debloke l vrèman ou ta di bon, ekip la e sou do jwè sa. Paske si m ap chwazi yon nèg nan Chelsea, m ta di ki kòmsi se jwè ki pi enpòtan nan sistèm lan, se Kanté. Ou konprann? Men sa ka rive Kanté debloke w. Men èske Kanté pral debloke Chelsea fas a Real Madrid? Antouka, ann swiv, mwen m pako wè l. Ou pako wè Kanté ki pral debloke? Ka gen dwa se yon lòt moun, men m pa panse se Kanté. Men l posib paske Kanté konn fè l deja. Antouka, bon. Se prediksyon pa Marcos sa, mwen menm mwen gen Chelsea k ap bat Real Madrid 2 a 1, epi y ap pase. E sa l ta renmen wè. Final la, se ap yon final 100 pou 100 anglè, Chelsea City. L ap bèl. Epi m ap, nan lòt epizòd k ap vini, m a di kiyès k ap chanpyon, paske m gentan wè, m fè l nan rèv mwen deja mwen menm. Guardiola genlè ap pran sa. M wè l nan rèv mwen deja. Bon, pa gen Messi pou l chanpyon. Antouka. Antouka, n ap pran lòt poz ankò, Marcos, epi lè nou tounen aprè poz la, nou pral pale de yon ti baskèt. Yeah. Bon, Marcos nou tounen aprè poz la e jan n te di a nou pral pale yon ti NBA epi pou nou fèmen show a jan n toujou fè l. Bon, nou konnen NBA a la, ba yo prèske fini la, se nèg k ap pran plas yo. Men se youn nan premye ane nan NBA a Marcos kote ke NBA ap fini, ou pa gentan di ok, e premye a pa gentan konnen yo m premye, epi m pa gen anyen m ap jwe ankò, e di tout moun ap goumen pou premye plas e avèk tounwa sa ke nèg yo kreye pou setyèm, uityèm, nevyèm, dizyèm. Ekip gen chans yo toujou. Ki vin met anpil challenge toujou nan rès NBA a la. Men nou konnen ke LeBron James te fè prèske yon mwa dabsans. LeBron James fè retou li vandredi swa ki pa t sa ke nou te panse, ki se te yon defèt. Kisa ou menm ou panse de retou LeBron James? Kisa ou panse ki ka sove ekip Lakers la la nan a nivo ke ekip sa ap jwe a? M panse retou LeBron James enpòtan pou Lakers anpil, anpil, anpil pou nèg yo kòmanse rebati chemistry a. Paske pa bliye kounye a la ou gen Andre Drummond, ou gen McLemore, e se yon ekip ki kaziman rebati avèk anpil jwè ki te gentan kòmanse sezon an. E m panse chemistry a enpòtan pou nou bati l. Nou gentan konnen ke LeBron James depi l la 100 pou 100 kisa l ap remèt, Anthony Davis kisa ou ka remèt. Men sa k rele chemistry a, sa yo di an kreyòl oubyen an fransè a, alchemi an, sa trè enpòtan e se yonn nan pwen ki te fè ke Lakers te chanpyon ane pase pandan tout moun te nan bubble la. So, LeBron James enpòtan anpil e malgre ke yo te fon, yo te pran yon defèt e yo te jwe yè swa ankò. So, m panse ekip la bezwen bat otan de match ke posib paske yo pa vle, m pa vle, m pa ta renmen Lakers kòmsi nan pami setyèm, m pa jwe playoff e ti, non, m fatige nèg yo, non m pa vle sa. Pi ba pou Lakers fini pou mwen menm se sizyèm, nèg yo pran yon ti repo epi playoff kòmanse epi al bat moun. Aktyèlman la, si Lakers kenbe senkyèm pozisyon l ap jwenn yon Lakers Clippers nan Oh, m t ap kontan. M elimine yo bonè bonè pou pawòl anpil sa fini. Tande al pran Batum, al pran, epi pa gen ekip, pa gen ekip ki bat pou sanble a Lakers konsa. Clippers, se tout ansyen Lakers yo y ap ranmase, met nan ekip yo epi pou yo di y ap fè ekip. Epi yo pa menm ka bat moun avè l, yo pran Rondo, yo pran Cousins, kiyès ankò yo pran ki te nan Lakers? Depi lontan yo t ap, depi lontan ekip sa se yon ekip k ap bat pou l sanble a Lakers wi. Enben, Kòm yo jwe nan menm building, yo panse se menm ekip la. Sa ka rive. E pa menm nan. Ann sispann prete yo building. Bon, sa gen pou l fini trè byento. Pandan n ap pale de LeBron ki tounen, gen LaMelo Ball tou ki te blese menm jou a LeBron, 20 mas, ki fè retou pa l tou. Èske w panse nan nonb de match ke misye pral jwe nan fen sezon an la, èske, bon, avan m poze kesyon sa, èske w panse ke Rookie of the Year misye a te menase? No. Pou mwen menm, LaMelo Ball blese, li tou Rookie of the Year. Paske misye gentan fè twòp bagay pou l pa ta Rookie of the Year. Moun yo di ki dèyè l la, m pa wè l fè ase. Sa misye pral fè la, se jis, jis pou trip. Just pou trip. Kòm ekip li ka fè playoff, ou konprann? So, m pap di l pou trip, paske ekip li ap fè playoff, l ap ri. Paske lòt nèg yo, tankou Anthony Edwards, ekip li pa menm kalifye pou NBA a menm. Ou konprann sa m vle di w la? So, on nèg pou yon ekip, paske lè sezon fèk kòmanse, LaMelo Ball pa t start. E mwen m te di, yo, sa pral yon pwoblèm paske nan guard position yo, ou gen Rozier k ap jwe byen e ou gen lòt piti a tou ki vin trè enpòtan pou ekip sa. Devonte Graham. Graham, misye vin enpòtan pou ekip sa. Kiyès ki pral pran ban? Yo, a nivo LaMelo Ball t ap jwe a, men fò te ba l start. Yo ni bay misye start, yo, ekip la te deja ap jwe byen deja, ekip la vin jwe pi byen, ekip la vin ekstraòdinè. So, m panse misye Rookie of the Year. Paske misye fè yon enpak rapid. E misye tounen, li pa tounen sou ban, li tou start pandan. Tou start, ou konprann? E anpil moun fè lwanj misye. Bon, Jordan mèt fè lwanj yon moun, ou pa ka vrèman. Ah, se Jordan, Michael Jordan. E misye mèt fè lwanj yon moun paske nèg sa sou tèt ekip sa, se yon pakèt vye chwa l ap fè, men sa resi bon. Bon, nou te konn kiyès te LaMelo deja. Nou te konnen li te pi fò nan tou lè 3 ti mesye yo. Yeah. Lonzo pa moun yo te panse a, lòt la, bon, misye pap janm, pa kwè misye ap janm jwe nan NBA a. Menm. Papa l ka fè yon lig pou li. Ankò? Antouka, antouka. Ba l fè 60 pwen nan lig la. Kisa w panse, nou te pale de sa nan epizòd 53 a, but m vle retounen avèk sa ankò. Kisa w panse de New York Knicks? Èske w panse New York Knicks ka kenbe yon seri playoff? Wi, wi. Premye bagay ki fè m di wi, se Thibodeau, ki gen eksperyans lan, ou konprann, e ki gen sistèm lan, ki gen defans lan. Paske m toujou ap di sa, pa gen playoff san defans. Yon ekip ou pa gen defans, ou p ap ka gen yon seri playoff. Yon ekip ou pa gen defans, ou p ap ka chanpyon. M p ap kouri di chanpyon pou New York, men defans lan li la pou playoff, pou chanpyon. So, m panse nèg yo ka kreye yon chòk, jan nou te di l la, men sa pral depann fas a ki ekip, paske nèg, li posib pou yo kreye yon chòk fas a Milwaukee, ou konprann, nou t ap pale de sa talè a, men Philadelphia avèk Brooklyn, m panse li prèske enposib pou m pa di. M ka di enposib pou Brooklyn, but m p ap di enposib pou Philadelphia. Philadelphia, bon, m konprann sa. Se Embiid ki tout yo menm. Yeah, tout yo menm. Ou pa konn sa k ka rive, Embiid ka rive l blese. Yon nèg k ap pede blese. Yeah, epi sa w tande a, ekip la remèt monnen, Ben Simmons pa ka kenbe konpa, epi nèg yo elimine, nèg yo elimine l. Men m kwè Brooklyn nan se li ki rete aspè ki pi difisil pou nèg yo ta akonpli a. Exactement, paske yon ekip avèk Kevin Durant pou kont li, e ou gen Kyrie Irving, ou gen James Harden, James Harden k ap jwe yon bèl baskèt pou sezon an. E si James Harden pa t nan Brooklyn li te ye, li te ka nan MVP discussion nan. Yeah. M rete kwè sa. Si misye se nan Houston li te ye toujou, li t ap fè tout bagay sa yo, yeah. Sa l t ap konte. Paske Pandan n ap pale de James Harden, e nou gon jwè k ap fè yon bèl sezon, byen ke pozisyonman ekip li p ap pèmèt li MVP, yo pa vrèman ba l twòp respè. E kisa w panse de Stephen Curry ki sot fè 96 3 pwen nan yon mwa Marcos? Yo! Yo, depi lè basketball egziste, se nèg ki pi konn choute. Se nèg ki pi konn choute. Se nèg ki pi konn choute, m oblije di pi. Ou pran Ray Allen, ou pran Reggie Miller. Yo, sa Steph Curry, paske tout nèg sa yo, lè w pran 2 nèg sa yo pa egzanp, Ray Allen avèk Reggie Miller. Lè w pran nèg sa yo, se catch and shoot. Ou konprann? Catch and shoot, annik pran balon an choute. Nèg yo son spesyalis an 3 pwen. Men Steph Curry, se pa sa sèlman. Steph Curry ap kreye aksyon l epi l ap choute. Ou konprann sa m vle di w la? So, anpil respè pou Steph Curry ki nan yon ekip ki diferan de ekip nou te konnen an. Paske kounye a la, ou vin gen Andrew Wiggins ki p ap bay anyen serye. La, m panse misye ap fè yon bagay ki ekstraòdinè avèk ekip la e sa make listwa pou yon nèg ap fè tout kantite 3 pwen sa yo nan yon sèl mwa. E sa se mwa MVP Steph Curry a. Menm si nou konnen p ap ba li l akoz de pozisyon ekip li. Men yon ekip ki t ap fè tout bagay sa yo epi nou gen Klay Thompson ki nou panse si li te la Golden State t ap fwape pòt premye a katriyèm lan pou l ta nan pami ekip sa yo. So, yeah. N ap swiv pou nou wè. Bon, m pa kwè ke nou ka di plis pou Steph Curry, yon ane ke misye nou ta kapab di domine l nan sans pa l. Anpil moun pa ba li respè li ta merite a, men kanmenm li fè sa pou l fè e nou konnen si Klay te la, se pa konsa sa t ap ye, bagay yo t ap diferan. E nou swete ke ane pwochèn, bon nou te swete l ane sa a, epi Klay blese avan sezon an kòmanse, nou swete ane pwochèn ke sa ka pase otreman epi pou nou yon Warriors ki an sante epi k ap bay pwoblèm. Yeah, exactement. Bon, nou rive nan fen epizòd la la Marcos, jan n toujou fè l, nou kisa w ap di moun yo avan ke nou boukle show a? Bon, n ap di moun yo kontinye, se premye fwa w vini nan emisyon sa, e klike sou ti bouton wouj la, abone avèk chanèl la, paske nou menm nou pote bon nouvèl pou ou, e swiv nou sou Facebook, sou Instagram, sou Twitter. Tout kote sa yo, nou pote bon nouvèl pou ou e nou pote nouvèl ke ou pa jwenn lòt kote. E lòt bagay nou fè tou, nou senplifye nouvèl spò. Nouvèl spò pa mande pou ap fè tout tilititi ke anpil moun te konn ap fè 30 ans de cela, mesye. Modènize bagay yo e n ap di l, inove. E nou menm nou di l, nou fè l, e pa annik pale. Nou fè l, e poutèt sa, nou gen yon aplikasyon ki rele JNM Sports, w ap jwenn li sou Android, w ap jwenn li sou iPhone, Play Store and App Store. W annik ale sou sa, w annik ekri non an, w ap tonbe, w ap, depi w wè logo an, non w la, boul lò a. Paske aplikasyon an se boul lò li ye. E download aplikasyon an, nan aplikasyon sa a, w ap jwenn nouvèl ke w pa ka jwenn okenn lòt kote. Sa k fè m di sa, nouvèl spò an Ayiti. W ap konnen konbyen match fini, w ap konnen kiyès ki fè gòl, w ap konnen ki minit gòl la fèt, w ap jwenn yon pakèt lòt enfòmasyon de tout Ayisyen, de medam yo, de mesye yo, kèlkeswa kote yo ye. E vèsyon sa w wè, si w download li jodi a, nan petèt 5 jou ankò, w ap jwenn yon lòt vèsyon ki ba w plis detay toujou. E di nou menm n ap inove, download app la, epi follow nou tout kote. Bon, pa gen plis pou n ka di moun yo, se te epizòd 54. Kontinye download app la, si n poko genyen l, epi ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, abòne avè l, epi show a se chak lendi, chak jedi. So, pa gen plis pou n ka di, n ap di moun yo a la pwochèn, epi nèg ki pral parye nan Lig dè Chanpyon yo byen parye. M di nou deja, se Chelsea, Manchester City final la ap ye, so si w vle parye lòt kote, lajan w pral gaspiye. Epi n ap rewè ankò epi pou nou vin pale de Lig dè Chanpyon aprè City avèk Chelsea fin pase pou final. Ok. Bye bye tout moun. Mèsi paske w te branche show a. Pa bliye, show sa posib gras ak Image Fashion, New Vision Soccer Club, GSP Promotion. Sonje, show an se chak lendi ak jedi. Fò w abòne si w vle toujou enfòme.